Salut tout moun, welcome back to my YouTube channel. Byenveni sou channel mwen. Jodi a mwen pote pou nou yon lòt videyo. Jodi a se videyo bonus de collab mwen ansanm avèk Ladine Love 509. Pou moun ki pa t konnen, mwen avèk Ladine Love 509, nou gen yon kolaborasyon a lon tèm kote chak dènye vandredi di mwa, nou ap lage pou nou yon videyo ki ap pale nou de sijè pou moun ki ta renmen konn kijan pou yo fè de seri de bagay Ozetazini, kote n ap pale de diferans ki genyen ant Ayiti e Ozetazini. Alò, si se premye fwa w ap gade jan de videyo sa, m ap mete nan bwat de deskripsyon an lyen kote n te fè entwodiksyon an epi avèk lyen premye videyo a, paske premye videyo a se te swit, se swit videyo sa ke m ap fè kounya. Donk videyo sa gen 2 pati, dezyèm pati a se nan chanèl mwen li ye, mwen menm Lisa's Makeup, epi premye pati a se nan chanèl Ladine Love 509 lan. Donk li enpòtan pou ou gade tou 2 videyo yo paske ou pa konnen nan ki chanèl repons kesyon lan ap sòti, ok? Ok, so mwen menm m ap kòmanse nan kesyon 3. Twazyèm kesyon an, pati C an, se, si w te deja kòmanse fakilte ann Ayiti, kijan pou w kontinye entegre w nan fakilte Ozetazini? Donk, pou chak lekòl, li on jan diferan, men sa m konnen ke definitivman ou bezwen relve de nòt ou, ok? Fòk lekòl ou ba w relve de nòt ou, fòk li tradui ann anglè, epi fòk ou genyen pwouv ke, tankou on sòt de pwouv, on sòt de lèt de lekòl kote w te ye an, ann Ayiti an, ki pou tradui ann anglè, ki pou pale de ou menm, de travay lekòl ou. Donk, sa yo m konnen fòk ou gen yo. Donk, se pa tout klas ki kapab transfere, sa pral depann de lekòl lan, sa pral depann de sa w ap etidye an, sa pral depann de sa w pral rantre ladann nan. Gen de lè, yo konn gen rekonesans de etid presedan yo, konsa tou yo konn pa gen rekonesans de etid presedan yo, sa vle di ou pral rekòmanse a zewo. Donk, tou sa depann de nan ki zòn ou ye e de lekòl ou pral ladann nan. Apre sa, toujou nan kesyon 3, pati C an, se, kijan pou jwenn bous detid an liy nan travay ou etou, eksetera. Donk, pou jwenn bous detid an liy, sa vrèman mande, m te fè kèk rechèch pou nou, men tankou repons mwen t ap chèche pou nou an te vrèman, yo te twò vag, yo te twò varye. So, se poutèt sa m te di konsa ke mwen p ap ba nou lyen pou sa, men m pral eksplike nou kijan nou kapab jwenn bous detid an liy. Donk, si ou deja konn nan ki fakilte ou prale, si ou deja aplike pou fakilte an, ou deja nan fakilte an, chak fakilte nan website pa yo, yo gen yon lis ki genyen tout bous detid ke yo bay, sa yo rele scholarship lan, ok? Epi, bous detid sa yo genyen nan yo ki konn afilye avèk lekòl la, genyen nan yo ki konn afilye avèk òganizasyon sèvis volontè, ok? Donk, mwen menm mwen konnen m te fè anpil sèvis volontè ki te ban mwen kòb, on kòb de bous detid, ok? Menm si nou wè kòb la pa anpil, men depi w akimile yo ansanm, l a vin ba w anpil kòb. Paske gen bous detid ki pou 1500 dola, 2000 dola, 500 dola, 300 dola, 400 dola. Lè w mete tout sa yo ansanm, ou akimile yo, li vin ba ou on sòm epi ou kapab mete li vè peman lekòl ou. Le pli souvan, lè w gen yon bous detid, yo konn tou voye kòb la dirèkteman lekòl la pou ou. Kòb la konn pa menm touche men w menm ditou, oubyen chèk lan konn pa menm touche w, paske yo p ap janm ba w lajan kach, se chèk y ap ba ou l, y ap toujou ba ou li sou non lekòl la pou ou. Ok? So, sa se yon fason pou w kapab jwenn bous detid. Yon lòt fason w kapab jwenn bous detid, tankou si w patisipe nan des aktivite relijye, legliz ke w mache ladann nan kapab ba ou, kapab ede w jwenn bous detid pou w al lekòl. Gen anpil legliz ameriken ki fè sa. Gen kèk legliz ayisyen tou m konnen ki kòmanse fè sa, ki kòmanse bay elèv bous detid lè yo pral lekòl. Ou kapab jwenn bous detid nan fason sa. On lòt fason ankò ou kapab jwenn bous detid se nan travay ou. Tankou nan travay kote m ye an, mwen konnen ke yo ba ou, yo pa ba w tout, men depi w pwouve pandan semès lekòl lan ou te gen tankou A avèk B, tankou se konsa sistèm bay nòt lekòl ye, se A avèk B. So, ou kapab jwenn bous detid apati de travay ou. Il suffit ke w pwouve travay la ke ou pral lekòl, men orè lekòl ou, men nòt ke w te fè, epi y ap ba ou bous detid pou w kapab ale travay. Ok, katriyèm kesyon an mande ki diferans ki genyen antre high school, inivèsite epi kolèj, paske nou vrèman konn voye tèm sa yo tout tan nan videyo nou yo, men nou pa pran san nou pou nou eksplike sa sa vle di. So, high school se sa nou rele segondè, ok? Men, gen yon ti diferans tou piti, paske ekòl segondè an Ayiti, li kòmanse de setyèm ane jiska la filo, ki se 13èm klas lan. Men Ozetazini, high school kòmanse nan nevyèm ane, li fini an 12èm, ki sa nou t ap konsidere kòm reto. Ok? Donk, klas de sizyèm ane a uityèm ane, Ozetazini, yo rele sa middle school. Ok? Donk, lè w kite middle school, w ale nan high school. Donk, high school se pou 4 an li ye. So, yo jis sibdivize ekòl, yo divize ekòl segondè lan an de pati, gen middle school, epi apre sa gen high school. Ok, donk se sa ki high school la. High school lan se tou senpleman etid klasik, ekòl segondè, ok? Epi, kolèj avèk inivèsite vle di menm bagay, men kolèj se on lekòl ki pi piti. Lè m di li pi piti, tankou li gen mwens elèv ladan l, epi le pli souvan kolèj ofri degre 4 an avèk degre 2 zan. Pafwa nan yon kolèj ou kapab jwenn yo ofri yon degre 5 an. Men pifò kolèj ofri degre 2 zan, ki sa yo rele associate degree, epi degre 4 an, ki sa yo rele bachelor's degree. Ok, inivèsite a se yon enstitisyon ki pi laj, epi inivèsite an ofri tout pwogram yo. Li ofri pwogram pou 2 zan ki se associate degrees, li ofri pwogram pou 4 an ki se bachelor's degree, li ofri pwogram yo rele master's degree ki se tankou yon degre ou konn al pran pou yon lòt 1 an, yon lòt 1 an edmi, 2 zan apre w fin pran bachelor's degree w ki pou 4 an. Epi yo toujou ofri PhD avèk doctorate program, se ke lè w vin tounen yon doktè nan tèl bagay, tankou doktè an sikoloji, doktè an edikasyon, doktè nan ki bagay sa. Donk, sa se dènye, dènye degre ou kapab pran lè w gen PhD ou, ok? Donk, se poutèt sa, inivèsite yo pi gran, yo pi laj, yo gen plis pwogram ladan yo. Whereas kolèj, tankou se yon fakilte ki pi piti, ki jisteman ofri pwogram pou 2 zan oubyen pwogram pou 4 an. Pafwa, ou konn wè yo gen yon pwogram ladan ki 4 an edmi, a la rigueur 5 an, ok? Donk, se vrèman diferans sa ki genyen ant kolèj e inivèsite. Men, jeneralman palan, anpil moun toujou di konsa ke when I was in college. Sa vle di, lè m te nan fakilte, lè m te nan kolèj. Donk, moun nan te ka pase nan inivèsite, li still nan lekòl ki te rele, ki gen non inivèsite ladan, li still di when I was in college, sa vle di lè m te nan fakilte. Ok? Lòt kesyon an se, kijan w kapab aprann anglè lè w nan high school avèk lè w nan kolèj? Ok, donk, repons sa vrèman, sa vrèman depann de moun nan, depann de nivo anglè moun nan, depann de kote moun nan ye, depann de anviwònman li. Rezon pou lakèl mwen di sa, paske kèlkeswa si w nan fakilte oubyen si w toujou ap fè etid klasik ou nan high school, depi anglè w pa fin la nèt, depi anglè w pa fin la nèt, li pa fin yes, w ap toujou genyen klas kou anglè, sa yo rele ESL oubyen ELL. Men, anpil dèfwa, sa konn pa sifi pou nou aprann anglè, pou nou vrèman metrize anglè a. Paske lè w nan klas lan vrèman depann de, tankou si se nan high school ou ye, ok, m panse ke klas yo konn dire petèt, si w gen tankou like period class, yo dire 40 minit, si w gen block classes, yo dire 1 èdtan e kèlke minit. Donk, sa pa ase vre pou vrèman rantre lang lan nan tout tèt ou. Pèsonèlman, konsèy mwen te kapab ba nou, pou nou kapab vrèman konprann lang lan, vrèman aprann lang lan, li t ap trè bon pou nou ta fè de lekti nan kèk liv ki aprann moun pale anglè, achte de liv de gramè ki aprann nou pale anglè, toujou gon diksyonè fransè anglè ansanm avèk nou, oubyen espanyòl anglè, lang nou pi konfòtab ansanm avèk li an. Tande mizik slow, ok? Tande mizik slow, kote n ap tande tout pawòl yo, epi li lyrics mizik pou nou kapab konprann yo, epi pale plis an anglè, panse an anglè, pa panse an kreyòl epi tradui nan tèt nou an anglè, panse an anglè. Donk sa se just yon konsèy m kapab ba nou, paske depi w nan fakilte an, y ap toujou ba ou kou anglè an. Gen kou de ratrapaj tou, sa yo rele tutoring after school, ou kapab toujou pran. Si sa pa ase pou ou, andeyò de lekòl lan, men konsèy mwen gen pou ou pèsonèlman, mwen just konseye w pou fè bagay sa yo. Li liv an anglè, gade show televizyon ki aprann timoun pale anglè, epi tande mizik an anglè, epi aprann li lyrics yo. M pa di nou al tande rap, m voye nou al tande mizik slow tankou R&B, country music. Nou kapab menm tande tankou moun ki pwononse tout mo yo lè y ap chante. Tankou sa ap ede nou epi pratike plis anglè, epi panse an anglè, epi ekri an anglè. Alò, sa se tout kesyon pa m yo sa. Si w potko gade videyo Ladine Love 509 lan, ale sou chanèl li an pou al gade kesyon 1 a 3, a 3 edmi ke l te reponn yo. Ok, se vrèman enpòtan pou nou gade tou de chanèl yo pou nou kapab gen repons a kesyon nou yo. Alò, mèsi a tout moun ki te branche. Se la m ap mete fen avèk videyo pou jodi a. M ap ba nou randevou nan pwochen videyo. Bye!.